Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou. Mwen di Bondye mèsi ankò paske li pèmèt ke mwen jwenn yon lòt chans, yon opòtinite ankò pou m kapab la, pou m kapab kontinye avèk emisyon sa, ki se yon emisyon ki va ede nanm nou grandi. Pa bliye nou sou tèm kòman pou aprann preche yon fason ki efikas epi pou kapab beni nanm moun pou la glwa de Dye. Pa bliye ou sou Télé Lumière de Gloire, donk jis si ou ta vle swiv nou, rantre sou YouTube epi tape Télé Lumière de Gloire epi w ap kapab jwenn nou imedyatman. Pou nou avanse, nou pral priye pou la glwa de Dye, pou nou kapab bay Sentespri byenveni nan emisyon sa. Senyè, nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou, mèsi pou sa ou fè, sa w ap kontinye fè pou nou. Mwen di w mèsi paske ou pèmèt ke nou gen chans ankò pou nou kapab kontinye avèk emisyon sa. Ke non w swa beni, nou mande ke Sentespri w kapab kouvri nou e tout moun ki va gade emisyon sa yo va beni e gras ou va anrichi lavi yo e wa ede yo, wa montre yo kòman pou yo preche pawòl ou. Nou priye w konsa o non de Jezi ki viv e ki ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Glwa a Dye. Alelouya. Pa bliye se frè w Jean Lucksène ki toujou la ansanm avèk ou. Nou kapab prezante w emisyon sa. Nou pral avanse e pa bliye nou sou devlopman e kòman pou aprann preche efikas. Konprann? Epi se omiletik, anndan omiletik n ap travay ki revele nou nati revelasyon an e ki genyen nan prepare yon sèmon, kòman pou prepare yon mesaj, eksetera, ki pou edifye nanm moun, pou nanm moun kapab santi yo vrèman beni, beni. Donk, nou pral fè yon ti repase nan pwen ke nou te touche deja yo, epi pou nou kapab pran katriyèm pwen an, ki se yon pwen ki vrèman efikas, ki montre nou dè estrateji e sa nou dwe konnen pou nou kapab prepare yon mesaj ki efikas e ki pou edifye nanm moun. Pa bliye, premye sa nou te di w predikatè lan li bezwen genyen, se konfye an Dye. Se sa, se konfye an Dye. Sa se premye sa predikatè lan bezwen. Li bezwen gen konfyans nan Bondye, ok. Dezyèm sa predikatè lan bezwen se etidye Labib. Etidye Labib. Twazyèm sa predikatè lan bezwen se ayez un carnet de notes à portée de la main. Sa vle di predikatè lan li bezwen yon kanè de nòt pou lè li nan kominyon avèk Bondye, lè li nan moman priyè avèk Bondye, Bondye, tout mesaj, tout pwovizyon ke Bondye ap ba li pou l kapab prepare mesaj ke li pral prepare pou l al preche a, ebyen, li make yo nan kaye de nòt la, yon ti nòt ki trè kout, ki pa twò long, pou l ka sonje, pou l ka memorize yo avan menm li al preche. Epi katriyèm pwen ke predikatè lan li ap bezwen, se li menm nou pral fè etalaj sou li jodi a, se lisez la parole, laissez la parole plutôt, laissez la parole vous laver et vous purifier. Ok? Laissez la parole vous laver et vous purifier. Dakò? Se sa nou pral pale sou li. An nou li. Essayez d'éviter l'attitude qui cherche un mot de Dieu de façon à pouvoir délivrer votre plus prochain sermon. Ne recherchez pas toujours des projectiles spirituels que vous pouvez lancer sur quelqu'un d'autre. Sa fò, sa fò, wi. Reconnaissez tout d'abord les besoins de votre propre cœur. Alelouya. Laissez Dieu purifier votre cœur par sa parole et par son esprit. Laissez la parole vous laver et vous purifier en premier lieu. Hein. Ou wè kisa li di nou la? Sa vrèman enpòtan. Li di nan mesaj ou sèmon ke nou pral prepare pou nou preche a, m fè yon ti rele la ankò menm pou nou wè, li di, Ne recherchez pas toujours des projectiles spirituels que vous pouvez lancer sur quelqu'un d'autre. Ou konn kisa sa vle di? Gen anpil predikatè, sa vle di moun nan ap preche, men sa l ap preche a se sou yon moun l ap choute, e l konnen moun nan l ap choute sou li a. Èske w konprann? Sa vle di mesaj la tounen yon balon. Ebyen l ap choute, l ap choute, l ap choute. L ap choute sou sè entèl, l ap choute sou frè entèl, l ap choute sou pastè entèl, l ap choute sou dyak entèl, etsetera, etsetera. Li di nou mesaj lan pa dwe konsa. Nou pa dwe gen mesaj la tankou yon boul n ap choute sou moun oubyen tankou yon katouch n ap tire oubyen tankou yon bonm, jan m konn tande yon seri de moun, predikatè ap di, pral bonbade, pral bon sesi. Non, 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 non. Nou pa pral bonbade okenn moun. Nou pa gen pwoblèm avèk yon moun. Yon predikatè pa dwe gen pwoblèm avèk yon moun. Alelouya. Si yon moun fè w yon pwoblèm, se pa moun nan ki fè w li, se Satan ki itilize moun nan ki fè w li. Donk, de se fè, predikatè lan, li dwe gen pwoblèm avèk Satan pou l kouri dèyè Satan. Kouri dèyè move lespri. Men se pa avèk yon frè, se pa avèk yon sè ou dwe gen pwoblèm. Sa vle di mesaj ke w pral preche a, li pa dwe yon mesaj ki ap voye moute sou moun. Li pa dwe yon mesaj ki ap choute sou moun. Si w gen yon pwoblèm avèk yon moun, se jwenn avèk moun nan epi rezoud moun nan. Rezoud pwoblèm nan avèk moun nan. Ou konprann? Men, mesaj beni, mesaj ki sakre a, mesaj ke Bondye konfye lòm nan, pi gwo misyon ke Dye konfye lòm, konfye lòm se pou nou preche pawòl li, enben nou pa dwe itilize fason sa a pou n ap choute sou yon moun, ou blese yon moun, detwi yon moun, espirityèlman palan, fizikman tou. Non, sa pa dwe fèt. Sa vle di, nou dwe gen yon lòt konpòteman, nou dwe gen yon lòt aspè nan mesaj ke n ap preche, pou mesaj nou an kapab yon mesaj ki edifye e ki efikas. Byen, n ap avanse. Gloire à Dieu. Alelouya, sa fò. Laissez Dieu purifier votre cœur par sa propre et par son esprit. Laissez la parole vous laver et vous purifier en premier lieu. Sa vle di, predikatè lan menm, menm, menm dabò, ki pral preche a, ki tann mo Bondye a, ki rete nan konsekrasyon, ki rantre nan lapriyè avan menm ke l al preche a, li kite pawòl sa ke li menm li pral preche a lave l avan. Li kite pawòl sa ke li menm li pral preche avèk lòt moun yo pirifye l dabò. Epi apre sa, li al preche bay lòt moun yo. La meilleure prédication consiste à partager avec d'autres ce que Dieu vous a enseigné en ce qui a trait à la purification et à la correction. Sa w pral preche bay lòt moun yo, se sa Bondye fin ansenye w. Se sa Bondye fin montre w. Alelouya. Men si w pa pran tan pou Bondye montre w anyen, si w pa pran tan pou Bondye pirifye w nan anyen, ou pa pral pote anyen, w ap pote yon bagay tou kri ki pa gen ni pye, ni tèt, ki pa gen ni devan, ni dèyè, ni lanvè, ni landwat. Men lè ou tann Bondye dabò, lè ou tann Bondye montre w, ebyen Bondye li menm, l ap di w kisa w dwe di. Ou menm menm l ap gentan ansenye w dabò pawòl la. Epi aprè sa ou menm ou pral pataje l bay lòt moun yo. Alelouya, gloire à Dieu. Il est important de nourrir votre propre âme. Predikatè a, fò w nouri pwòp nanm ou avan. Ou pa ka pral nouri nanm lòt moun epi ou menm nanm ou menm gon sechrès, nanm ou gen grangou, nanm ou swaf. Non monchè. Fò w fin nouri pwòp nanm ou avan. E lè w fin nouri nanm ou, ebyen kounye a w pral pote bay lòt moun yo, w pral nouri nanm lòt moun yo. Les prédicateurs sont si occupés à trouver la nourriture spirituelle pour leur congrégation qu'ils tombent souvent dans le piège consistant à négliger leur propre bien-être spirituel. C'est l'un des dangers du ministère. Cette pensée est exprimée en ces mots dans le Cantique des Cantiques. Gloire à Dieu. Li di, Ils m'ont faite gardienne des vignes, ma vigne à moi, je ne l'ai pas gardée. Bon, sa se yon lòt bagay. Liv dè Kantik dè Kantik se yon liv moun prèske pa preche ladan l souvan, men yon gwo, se yon pawòl ki ladan l. Wè? Pandan w ap siveye lòt moun yo, pandan w ap voye zye sou lòt nanm yo, se sa li vle di nou, nan yon sans figire, epi ou menm nanm pa w, ou pa menm tcheke l menm, ou pa menm gade l. Predikatè lan, fò w tcheke vi espirityèl ou avan, fò w tcheke nanm pa w avan. Epi apre sa, ou pral swanye nanm lòt moun. Gloire à Dieu. Parfois, un pasteur peut être si occupé à rechercher le bien-être spirituel de sa congrégation qu'il néglige son propre bien-être spirituel. Tande sa byen, frè m yo, pastè m yo. Avan w chache byennèt espirityèl legliz lan, fò w chache vi espirityèl ou li klè. L ap nouri. Ou pa ka kite vi espirityèl ou ap pèdi, ap demegre, epi w ap sove vi espirityèl lòt moun. Li pa gen sans. Li pa gen sans. E l ap difisil tou. Paske sa pou nou pote bay la, nou p ap janm ka transmèt li. Nou p ap kapab. Gloire à Dieu. C'est l'une des causes de la chute des ministres. Un ministre ne peut se permettre de négliger sa propre vie spirituelle. Tande sa byen, frè m yo, minis yo. Ou pa ka neglije pwòp vi espirityèl ou pandan ou pral nouri vi espirityèl yon lòt moun, pastè yo. Ou pa ka kite vi espirityèl ou ap kraze, ap demegri pou w pral nouri vi espirityèl manm legliz yo. Ou p ap genyen pou w ba yo tou. Fò w nouri vi espirityèl dabò. Sa fè gen tan se moman priyè pèsonèl ou, moman pou chèche Bondye pèsonèl, moman pou rele nan pye Bondye pèsonèl, epi aprè sa ou pral pote mesaj pou nouri nanm manm legliz yo, eksetera, eksetera. Alelouya, gloire à Dieu. Laissez la parole de Dieu prendre racine dans votre propre cœur et dans votre esprit. Laissez-la grandir dans votre vie et dans votre expérience personnelle. Puis, lorsque vous prêchez, votre prédication sera confirmée par votre propre expérience et votre propre réalité. Ainsi, vous ne serez pas en train de partager des théories, mais des choses que vous n'avez expérimentées personnellement et que vous comprenez parfaitement. Èske w wè yon gwo bagay? Lè ou viv yon seri de eksperyans avèk Bondye, nan mesaj ke ou pral preche, ou pral pataje eksperyans ou. Moman agreyab, moman enkwayab, moman ke ou pa t janm panse ke ou te ka pase avèk Bondye. Se yo menm ke ou pral eksplike, se yo menm ou pral pataje avèk moun yo. Men si ou pa viv okenn eksperyans, si ou pa pase okenn eksperyans, okenn moman avèk Bondye, l ap difisil. Ou p ap ka pote anyen, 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 anyen bay moun yo. Donk, chè minis, pastè, evanjelis, predikatè yo, mwen konseye nou pase moman espesyal. N a eksprime pèp la, avèk pèp la. N a di pèp la moman eksperyans nou, sa nou te eksperimante avèk Bondye. Mesaj yo a gen vi. Mesaj yo, yo va mesaj ki chaje avèk gras e mesaj ki edifye. N ap avanse. Le verset suivant nous explique bien ce concept. Il faut que le laboureur travaille avant de recueillir des fruits, selon 2 Timothée 2, verset 6. Vous devez recueillir, entre parenthèses, connaître vraiment et non pas de manière théorique, ce que vous plantez et récoltez, entre parenthèses, sur le plan spirituel. Vous comprenez? Avant de le partager avec d'autres, vous ne devriez jamais donner aux autres une chose à laquelle vous n'avez pas vous-même goûté. Ou wè li? Ou p ap ka ba yon moun yon bagay ki efikas sanzavwa ke ou menm menm ou pa goute l. Sa vle di sa w ap pote bay moun yo, fòk ou goute l avan. Mesaj ke w pral pataje a, fò w viv li dabò. Se sa k fè fò w rete nan konsekrasyon, fòk ou rete dan lapriyè pou Bondye ba ou mo pa l, epi ou menm pou w kapab al pataje avèk pèp la. Èske nou konprann? Gloire à Dieu. Vous ne devriez pas essayer de mener les autres sur des sentiers que vous n'avez jamais parcourus vous-même. Kouman w ta ka panse w ap goumen yon seri de moun pou mennen yo nan yon santye, epi ou menm menm ou poko konn santye a? Sa rive anpil predikatè. Sa rive anpil moun, anpil minis. Se sa k fè nou bezwen aprann fè bagay yo byen. Paske se pa nenpòt bagay n ap preche. Se pa nenpòt bagay n ap ansenye moun, men se la parole de Dieu. Èske nou konprann? La parole vivante de Dieu, se li menm n ap ansenye moun. Pawòl ki va kondui moun mennen yo nan syèl. Si nou ansenye l mal, si nou ansenye l dwat e goch, ebyen, travay nou yo p ap yon travay ki efikas. À mesure que la parole de Dieu s'incarne dans votre vie, vous deviendrez un message vivant de la part de Dieu. Ouais, de la part de Dieu. Vous ne serez pas uniquement quelqu'un qui récite des sermons, mais quelqu'un dont la vie même communique la vie. Ay, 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 ay. La vie même communique la vie. Sa vle di, lavi ki nan ou a, li kominike yon lavi ki nan lòt moun ki pral tande mesaj yo. A, mwen konprann langaj sa, wi. Konprann sans figire sa byen. Lavi ki nan ou a, li pote lavi bay piblik lan. Men, sepandan, si pa gen lavi nan ou, kisa ou pral pataje bay piblik la? Anyen. Anyen. Hey, mwen renmen sa nèt. Li vrèman bèl. Vous deviendrez un messager vivant de la part de Dieu. Pas de la part de l'homme, non. Vous ne serez pas uniquement quelqu'un qui récite des sermons. Ou pa vin tankou yon jako repèt k ap plede fè repetisyon. Gen moun avan l vin preche l al tande yon lòt predikatè sa l te fin di, epi sa w tande a li vini, li vin kraze, li vin brize. Non monchè, ou pa yon towo bèf, ou pa nan savann. Se nan tanp Bondye ou ye kote gen dè sen, dè sen, de moun ki vini, moun ki kite lakay li, li vini pou l vin tande yon grenn pawòl ki pou edifye nanm li. Moun ki sot travay, moun nan fatige, li pa ret chita lakay, li vin nan sèvis pou nanm li ka edifye, pou l ka resevwa yon benediksyon atravè la parole de Dieu. Ou pa ka vin ap plede resite yon seri de bagay tankou jako repèt, sa moun te fin di, epi men ou pa antre an lapriyè, ou pa mande Bondye oken don de disèneman, ou nan pasaj ke w pral preche, nan mesaj ke w pral pote a, sèlman ou vini, epi ou vin lage yon bagay nan kòlèt tout moun yo. Se pa konsa. Epi n ap retounen di ti kal ankò sa nou te fin li a, paske m renmen l ankò, li bèl. Li bèl anpil. Li bèl. Li di, mais, gloire à Dieu, quelqu'un dont la vie même communique la vie, la force et la bénédiction à ceux qui vous entendent. Sa vle di, lè ou se yon predikatè ki prepare nan prezans Bondye, m p ap di yon preparasyon teyolojikman palan non. Alò wi nou bezwen teyoloji a tou, paske li ede nou gen konesans sou pawòl Bondye a. Men n ap pale yon predikatè ki prepare dans la présence de Dieu, ki prepare, alelouya, atravè moman nan lapriyè, ke Bondye ba li revelasyon, Bondye ba li don de discernement, pou l ka disène pawòl ke l pral preche a. Mesaj ke l pral pote bay pèp ki anfas li a, pèp ki bò kote l la. E w ap wè, lè w prepare konsa, nan prezans Bondye, nan Sentespri, w ap genyen yon mesaj ki vrèman edifye, e nanm moun ap beni, e ap chaje gras, ap chaje benediksyon. Men sepandan, si ou pa fè sa konsa, ou pral vin joure moun, ou pral vin di afè pa w, men mesaj ou a p ap edifye. Mesaj la p ap gen edifikasyon ladan l. Èske w konprann? E souvan se nou menm predikatè nan levanjil ki pli souvan fè sa wi. Alò, anpil fwa souvan predikatè ayisyen yo, paske mwen m viv anpil lòt predikatè etranje, w ap wè lè yo pral preche souvan, w ap wè gen nan yo konn pati menm al sou montay fè 3 jou nan lapriyè avan menm ke l vin preche. Men anpil fwa nou menm predikatè ayisyen yo, nou vin parèt epi nou moute. Nou vin kraze. Nou vin brize. Bon, souvan gen yon bann moun ki ap entèprete fè telò nan yon seri de mesaj, san yo pa menm konprann sans mesaj frè Telò te konn ap preche yo. Nèg la inikman pran yon mikwo epi l kòmanse ap rantre nan moun. Di yon seri de bann gwo bout betiz, bagay, panse se sa k pral fè moun nan repanti oubyen se sa k pral touche kè moun nan, poutan se pa vre. Se pa vre. An nou aprann edike mesaj ke n ap preche. Se pa pasaj nou li nan Bib la ki gen pwoblèm non, men se nou menm ki mal entèprete, ki mal konprann. Nou pa rete nan pasaj la, nou pa dekòtike pasaj la, men pito nou chwazi pou nou di afè pa nou, oubyen si nou te gen yon pwoblèm avèk yon moun, nou kòmanse lage, nou kòmanse tire flèch, bonm, misil. E poutan bagay yo pa konsa. Donk, frè m yo, nou ap rete la. Men nou vle di yo, e kontinye swiv fòmasyon sa, kòman pou aprann preche, e nou kwè w ap beni, e w ap wè, w ap gen yon tip de mesaj ki vrèman parèt efikas e ki va vrèman diferan ke anpil, anpil, anpil lòt predikatè. N ap avanse, sa se yon seri de ti goute nou kòmanse jwenn nan fòmasyon an. Yon seri de ti goute nou kòmanse jwenn. Donk, pi devan, lè nou kòmanse rantre pi pwofon, ou pral dekouvri anpil gwo bagay, ou pral dekouvri anpil bèl bagay ki va ede w avanse vè lavan, ki va ede w konstwi mesaj ki edifye, mesaj de sanktifikasyon, mesaj ki va transande kè lavi moun, ki va fè transfòmasyon nan kè, nan lavi moun. Se pa goumen nou pral goumen avèk moun pou nou chanje l. Se pa nou menm ki ka chanje moun nan. Men pito, se la parole de Dieu, se le Saint-Esprit de Dieu ki ka chanje yon moun. Se sa k fè nou pa bezwen nan goumen. Nou pa bezwen al di moun gwo vye mo, gwo vye betiz nan yon mesaj. Sa w konprann? Mwen t ap tann yon seri bagay nan di bann jete pitit, bann sesi, bann se lòt bò. Non, monchè, pa gen tout bagay sa. Lè w kite se Sentespri menm ki edifye w, ki rantre nan ou, ki transfòme w, mesaj w ap pote a, li sifi. Pou si fi a te gen yon vye bagay li te konn ap fè pou l kite l. Si gason an te gen yon seri vye bagay li te konn ap fè pou l kite l. Èske w konprann? Donk, mwen konseye w nan fòmasyon sa. Mete an pratik. Mete an pratik. E w a wè, ou va beni. E ou va gen yon liy mesaj ki edifye. Ke gras Bondye beni w, ke Senyè a antoure w an tout tan. Pa bliye se frè w Jean Luxène ki te la ki ap sèvi w nan emisyon sa Kòman pou aprann preche. E pa bliye ou sou Télé Lumière de Gloire. Donk ke Bondye beni w e ke gras Bondye kouvri w an abondans. E pataje videyo sa avèk lòt zanmi, fè yo beni. E moun ou wè ki santi ki gen talan ki vle preche, ki. ki asèpte koreksyon pou yo kapab fè yon bagay ki dwat. Beni yo avèk videyo sa. Beni yo, beni yo, e ou menm ou va resevwa plis benediksyon. E pa bliye si ou gen yon dout, ou mèt kite yon kòmantè pou nou nan dout la, e nou menm avèk tout kè nou, n ap fè w repons, epi pou w kapab mye konprann kòman pou w preche la parole de Dieu. Ke gras Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w an abondan, an abondans, an abondans, an abondans. Alelouya. Gloire à Dieu.